hello guys, kòman nou ye? M espere nou byen, m espere nou anfòm. Jodi a m pote yon lòt videyo pou nou, yon lòt nouvo videyo pou nou. Men avan m kòmanse, m ap di mèsi avèk ou menm ki abòne ansanm avè m. E byenveni avèk ou menm tou ki pral abòne ansanm avè m. Mèsi anpil avèk nouvo abòne yo. E mèsi avèk ou menm ki toujou la avèk mwen. So, videyo mwen pote pou nou jodi an guys, se paran ayisyen, se sa yo vle ou yo vle w fè pou fè. Paran ayisyen, sispann fòse timoun yo fè chwa yo pa vle fè. Ok guys, so rete branche pou rès videyo an. So yeah guys, videyo mwen pote pou nou jodi an ki se paran yo sispann ap fòse timoun yo fè de chwa ke yo pa vle fè, yo toujou fòse timoun yo fè sa yo vle fè. So, sa mwen wè nan bagay sa guys, li pa bon, fòk paran ayisyen ka konprann ke, fòk paran ayisyen ka konprann ke timoun nan, li pa ka fè chwa pou li. Timoun nan, se pa ou menm ki pral viv ansanm avè l. Ou menm, ou gentan fè vi pa w. So, why ou bezwen rantre lan vi timoun nan? Okontrè, lè timoun nan vle fè yon bagay, fò, si, depi se yon bon bagay l ap fè, fò w ka soutni l nan sa l ap fè an. Ou pa ka vle se kòmsi, se kòmsi, se kòmsi ou vle, kòmsi se sa w vle pou li fè. Paran ayisyen gen de bagay yo toujou ap fòse timoun yo fè. De timoun yo pa vle fè yo, but y ap fòse timoun yo. Konsa tou konn vin rann lavi timoun nan malere akoz de y ap fòse yo fè de seri de bagay ke timoun nan pa vle fè. Premye bagay lan se lè timoun nan pa vle marye ansanm avèk yon moun. Lè pitit, si e pitit fi, lè pitit fi an pa vle marye ansanm avèk yon moun, paran ayisyen renmen kare timoun pou lajan. Yo renmen kare timoun yo pou lajan. E demen si Dye vle yo pa janm konnen si yo pa pèdi timoun sa, yo pa, yo mèt wè si yo dyaspora yo wè, yo pa konnen si dyaspora pa gen sida, si li pa gen chaje maladi atrapan deyò an. So, fò paran yo sispann fè sa. Nou pa ka fè chwa pou timoun nan. Nou pa ka rete e ke pou n ap di timoun nan, oh, e tèl m vle pou ou, se tèl m vle pou ou, e li pou genyen, se li pou pran, se avè l w ap marye. Men non, timoun nan di w li pa vle entèl, li vle entèl. So, a sa timoun nan vle an, fò ou kòmsi kanpe avè l. Fò w pa ba l vag pou w ap fòse l marye. Konsa tou, nou konn fòse timoun yo marye ansanm avèk moun ke yo pa renmen. Timoun yo konn mouri, yo konn fè tout vi yo pa janm happy, yo fè tout vi yo, yo ap pase mizè, nèg la konn ap bat yo, prèske touye yo, genyen menm, si lè e gason yo menm fi yo imilye yo, yo fè yo fè de seri de bagay ke yo pa t ap swete fè, yo pa ta renmen nan plas la pou yo fè l, but akoz de paran yo fòse yo fè bagay la, yo fè l. Gen timoun, kòmsi paran an di l pou l fè yon bagay, li fè l. Li just pa vle dezobeyi avèk paran li. But se pa renmen l renmen l pou sa. Se pa renmen l renmen l pou sa. Paran nou, nou sispann, nou sispann rantre nan vi prive, nan vi timoun nan kòmsi. Lè fini, men bagay ankò. Depi kòmsi timoun nan fin marye, ou tande paran l nan al viv lakay, nan menm kay la, moun koup sa pap janm, moun sa yo pap janm kòmsi alèz, kòmsi moun sa yo pap janm ka viv byen. Moun sa yo toujou nan ze sal ye, paran toujou ap pote tripotay, yo toujou ap di, oh, m pa t vle moun sa pou ou, m pa t this, m pa t that. And then, kite timoun nan, paske se li k ap viv ansanm avèk moun nan, se li pou konnen ke li pa ka viv ansanm avè l, pou l kite l. Men ou menm, si l renmen moun li, ou pa ka ap di l pou l kite l, w ap fòse l pou l al fè yon lòt chwa ke li pa renmen moun nan. Tandiske, demen si timoun sa arive gon pwoblèm, moun sa arive, se ou menm k ap pèdi, se pa jenn gason an k ap pèdi. Ou konn, sitou lè paran ap fòse timoun nan marye ansanm avèk yon lòt, avèk yon nèg ke pou lajan, nèg sa pa janm vrèman renmen pitit lan, moun nan, li pa janm vrèman renmen fi an. Kidonk fi sa ap pase mizè yon bon lè. Fi an gendwa pa vle ba l fanm akoz de li pa renmen l, oubyen li gendwa pa vle fè de seri de bagay li pa vle, li mande l fè akoz li pa renmen l. Sa rive li bat fi an, sa rive li bat pitit ou an, and then li frape l move kote. And then pitit ou a arive vin gon domaj oubyen l arive mouri. So, kiyès ki koz? Ou menm ki koz. Paske ou te foure l anba yon moun ke li pa t renmen. Sanl pat mache pou li. But ou menm akoz de lajan ou fèl rantre anba moun sa kel pa renmen an. So, yeah, paran ayisyen nou need to stop that. Nou sipoze pa fè bagay sa ankò. Men lòt bagay ankò. Lòt bagay lan, se pa lòt bagay li ankò, se lè timoun nan fini lekòl. Lè timoun nan fini lekòl plastik li. M vini pou m di lekòl plastik. Lè timoun nan fini lekòl klasik li, paran yo toujou vle pou yo fè chwa pou timoun nan. Si timoun nan bezwen aprann yon bagay, kidonk li pa gen right li pou l aprann yon bagay. Pou l aprann sa li vle an. Se li menm ki pral aprann li. Gen de pafwa w konn fòse timoun nan pou l al pran doktè, li pa t renmen doktè. And then li gen dwa pa janm ka reyisi ladan l paske li pa renmen l. Li pa renmen l. Yeah guys, m te fè yon ti stop video an. So, timoun nan fini lekòl, li kite l aprann sa li renmen an. M konnen se paran w ye, ou toujou bezwen byen pou pitit ou. Ou ta toujou renmen pitit ou devni yon gwo bagay. Ou, paran toujou aprann sa, paran toujou bezwen pitit li pi wo pase l. Paran toujou bezwen pou timoun nan depase li menm. So, m pa gen oken pwoblèm a sa si w vle timoun ou ta devni, si w ta renmen yon bagay like ti, ou ta renmen pou timoun nan ye. But fò ou menm tou fò w ka konprann ke sa w vle timoun nan ye a li pa renmen l. Se simple as that. Like, li pa renmen l, pa fòse l fè l. Ok sis, depi se pou move bagay l ap fè, sa li vle a, kore l ladan, sipòte l ladan. Paske se li l vle, se li l renmen. Sipòte l ladan. Sipòte l ladan. Sispann fè chwa pou timoun yo paran. Nou menm paran ayisyen nou gen sa pou defo. Even, even jan tan evolye la, paran yo toujou vle pou yo ap fè chwa pou timoun yo. Depi timoun yo vin bò isi, yo vini y al lekòl, kisa paran vle pou yo al aprann? Doktè. Doktè, nès. Se de bagay sa sèlman yo toujou cho pou timoun yo al aprann. Yo chaje tan dòt bagay timoun nan ka al aprann li fè lajan. Chaje lòt bagay timoun nan vle aprann, li ka aprann pou l fè lajan. Ou pa blije ap fòse l pou l fè yon bagay. Depi se pou yon bagay ki wrong l ap fè, sipòte timoun nan nan sa l vle aprann nan. Pa al fòse l fè yon bagay ke l pa renmen pou l pa pran echèk demen. Paske echèk pitit ou, se echèk ou l ye. Paske demen ou menm, ou gen dwa malere, w ap redi pou timoun nan fini lekòl pou l fè yon bon bagay. Men, si timoun sa w al fòse l fè yon bagay li pa t aprann, e l pa janm fini l, kounye a, sa w te espèk la, ou p ap li menm ankò paske depi timoun nan devni yon bagay, li bagay, se kòmsi se ou menm. Se kòmsi se ou menm paran ki va, men otomatikman ou ap fòse l, li pa vle fè l. And then li pa travay sa, li pa vle al, li pa vle aprann li. Li pa vle aprann li. And then w ap fòse l, arive yon lè li gen dwa tired, li kanpe. Li tired. And then li kanpe avèk sa w vle l al aprann nan, li pa vle l. Paske li pa renmen l. Li pa renmen l. Paran, nou gen dwa pou n renmen yon bagay pou pitit nou. Men si li pa renmen l, asepte ansanm avè l. Asepte ansanm avè l, pa di l e ke se li pou l al aprann, fò l al aprann li. No. No. Ok guys. So, nou menm paran ayisyen, konn kòman nou jere bagay yo, ok? Paske akoz de nou menm, pitit timoun nou yo konn viktim. Se nou menm ki konn koz timoun yo pèdi lavi yo. Se nou menm ki konn koz tou defwa timoun yo tonbe nan sa yo pa t vle tonbe. Paske nou vle pou yo fè yon bagay ke yo menm yo pa vle fè. Kòmsi, like, timoun nan gen nan right li pou l chwazi sa l vle fè. Timoun nan ki pou chwazi sa l vle fè, paske demen sa l bagay la, se pou li l ap bon. Se vre ke se paran nou ye, l ap ba w kout men demen lè l fini nan sa l ap fini an, lè l bagay, men se timoun nan ki pral konnen sa l ka fè an. So, yeah guys, se te videyo sa mwen te pote pou nou. M espere nou renmen l, nou like li. Si nou like li, si nou renmen like li, pataje, kòmante, and kite yon kòmantè pou mwen. Fè m konnen opinyon pa nou sou videyo sa, guys. Ok? N ap wè nan yon lòt videyo ankò, guys. Pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la. Ok? Bye!